Dèf di nan yon mizik. Di yo ou pa konbat diskriminasyon pandan w ap diskrimine. Ou pa konbat diskriminasyon pandan w ap diskrimine. Makè, mete yon antitèz pou Dèf pou mwen. Antitèz se lè gen ide ki opoze nan yon bar. Ou pa konbat diskriminasyon, sa se w ap konbat li pandan w ap diskrimine. La w ap wè ide yo parèt, vin parèt opoze, sa vin fè tou moun nan vin parèt pa koyeran. Se kòmsi sa w ap kritike a ou menm w ap repwodui l ankò. Poukisa mwen twouve l enpòtan pou m pale de bar sa a? Jodi a nou wè n ap fè fas avèk bagay pete balon, kote moun ap pete balon, y ap pete balon sou moun, swa pou wotè yo, e moun ap kritike fi ki pete balon. Kounye a sa pou n konprann, pawòl Dèf la gen enpòtans li la, se sa k fè mizik sa yo enpòtan pou n tande. Si yon moun te tande pawòl Dèf la, ou pa t ap antre nan jwèt sa. Kisa ki pase? Sa medam yo fè a, se pa movè l movè pase sa. Sa se preferans pèsonèl. Yon moun gen dwa atire pa moun ki wo, menm jan yon moun gen dwa atire pa moun ki kout. Men kounye a la, si w fè l sou yon ton iwoni, si w fè l yon fason pou met yon moun nan ti soulye l, pou fè moun nan wont piblikman, la l vin diskriminasyon sou fòm fizik kounye a la. Medam yo itilize mo ki kri a, o l twò kout, M pa renmen moun konsa. La l vin parèt sou yon fòm diskriminasyon pandan ofon se preferans pèsonèl ki pa deranje moun vre. Preferans pèsonèl, ou ta pito itilize efemis, itilize mo ki pi dous pou pa deranje moun nan. A, m pa atire pa moun sa. M renmen gason ki wo. San w pa ta menm al di m pa renmen gason ki kout. Sa ki parèt pi kri. Èske nou konprann byen? Sa se preferans pèsonèl ki vin sou yon fòm diskriminasyon. Menm moun sa yo repwodui menm bagay la sou yon ton ki pi mal, sou yon ton ki pi bosal toujou. Kote yo pran yon demwazèl, y ap montre li pa gwo, dèyè l pa gwo, y ap kritike, tout moun nèt fè sa tounen blag. Kounye a, kisa k vin pase? Pandan w ap revandike pou yon bagay ki nòb, pou yon bagay ki nòmal, men ou repwodui sa k fèt la. W ap konbat diskriminasyon bò kote medam yo, pandan ou pran yon moun w ap diskrimine l, w ap denigre l sou fizik li. San se pa kesyon yo te poze w si w renmen moun sa, ou ta di w pete blag. Ou ta twouve sa medam yo fè a ta parèt gen plis sans ke sa anpil moun ap fè avèk medam yo. Medam yo fè yon egzajerasyon, yo fè yon gaf, nou klè. Men nou menm pran foto moun nan, pale de kou moun nan, pale de dèyè moun nan ki pa gwo, pale de kwis moun nan ki pa gwo, sa se diskriminasyon pi rèd. Kounye a la, kiyès ki gen tò, kiyès ki gen rezon? Si yon moun nan labou a, w al jwenn li nan labou a, ou pa ka kritike l nan labou a ankò. Ou dwe kritike l pandan w deyò labou a pou di l soti nan labou sa. La n ap konbat diskriminasyon e n ap pandan n ap diskrimine. Sa yo tou se tout rezon ke atis nou yo gen tankou Mèdès lè l ap pale de lekòl isit, sosyalizasyon pa fèt anndan lekòl isit. Sa ki pral fè moun gen tolerans swa pou fòm fizik moun. Dayè se anndan lekòl la diskriminasyon anraje. N ap wè tou gon majorite moun k ap kritike fi sa a, se gason. Se batay antre gason ak fanm anndan lekòl la, lekòl tifi manje diri ak poul, lekòl ti gason manje patat a po, elatriye, pise bourik, kola glase. Sa yo se diferans ki pral mennen on lit antre gason avèk fanm ki fè lè on gason viktim, nou pa wè se on moun ki viktim, fanm kontan, lè fanm viktim, gason kontan. Pandan n kondane pou n viv ansanm. Aba diskriminasyon. E sa k fè Dèf ale pi lwen pou l di sa a. Imite k pran plezi nan imilye pwòp frè l apre k ap pale w de inite. M konnen gen anpil moun ki pral di, mesye fèmen bouch nou pa bezwen moralis. Ebyen dezole imoral, dezole. Sa pa gade m vre. Yo Dèf.